Prezans minis anndan peyi a. Li pa t dakò pou twoup ki dwe yo retounen ann Ayiti. Li prezante plizyè rezolisyon nan sans sa a. E a chak fwa tou nou pral pran lapawòl nan palman ikreyen an, se li menm ki fè tout planifikasyon pou nou. E pandan siklòn nan, M kwè nou te deja anonse nouvèl sa a. Se li menm ki te pran tan l. Nou te kominike pandan plizyè fwa e l te prezante yon rezolisyon nan komisyon alimantè ke li menm li fè pati de li. E rezolisyon sa a te adopte. Yo te prezante l devan palman ikreyen an. A linanimite, tout palmantè yo te vote rezolisyon sa a ki mande pou peyi Irigwe kapab sipòte peyi Dayiti aprè siklòn Matthew la. Yo deside pou voye yon bato ki pral gen tout kalite pwodui ladan l e li pral gen tou anpil lòt bagay. Koulye a, li akonpaye de zanmi nou Angel, ki li menm soti nan yon estrikti politik ki sou pouvwa nan peyi Irigwe. E yo de an, yo vin vizite zòn ki kraze yo nan peyi Dayiti apre siklòn nan. Yo vin vizite tou peyi Dayiti. E nan sans sa a, nou gen tou kanmarad nou Camille Chalmers ki akonpaye yo. E pou le moman, yo nan lokal nou an, kote ke yo vin ban nou vizit an fonksyon de demach yo a, pou yo kapab familyarize sou sitiyasyon peyi Dayiti an. Non sèlman y ap eseye konprann pwoblèm minustah lan, paske yo pa vle twoup Igwe yo rete anndan peyi a ankò. Dezyèmman, sou sitiyasyon mizè, an menm tan, dezas ki pase nan gran sid peyi an, pou yo wè ki fòm de sipò yo kapab pote, an menm tan ki fòm de koperasyon nou kapab gen ansanm. M kwè ke jodi an, nou pa t ka manke san n pa t envite laprès pale ekri e televize nan kad vizit sa a, e nan non mwen menm pèsonèlman, nan non Platfòm Pitit Desalin, nan non pèp ayisyen an, nou retire chapo nou, nou salye de kanmarad sa yo. Yo kwè ke jodi an Ayiti ki te sipòte tout lit ki te gen nan mond lan oubyen nan rejyon lan, tout peyi ki t ap chèche sa n rele otodetèminasyon yo, Ayiti te sipòte yo. Jodi an, nou menm ki fè plizyè vwayaj nan peyi Irigwe, non sèlman nou pale avèk anpil anpil palmantè, nou pale avèk ni prezidan Pepi ki te la, ni prezidan Vázquez ki la jodi ankò. Jodi an yo isi an, m kwè se nòmal pandan yo nan lokal nou an, pou yo te kapab salye pèp ayisyen an. Se nan sans sa a, nou ouvè pòt nou pou nou te envite laprès pale ekri televize e nou menm, kanmarad nou Camille Chamas pral fè tradiksyon pou yo pa rapò de yon ti kout prezantasyon yo pral fè nan kad sansibilizasyon, nan kad travay y ap fè, non sèlman pou nou isi kòm pèp ayisyen, men an menm tan pou pèp lakay yo, pèp irigweyen an. An gwo, remèsye laprès pale ekri televize nan kad prezans yo isi an, anndan lokal Platfòm Pitit Desalin nan. Mèsi bokou. Kenn bagay sa. Ok, Rudolph. Rubio. Mi nombre es Eduardo Rubio. Li rele Eduardo Rubio. Soy diputado nacional por la Unidad Popular. Li se depite nan chanm bas ann Irigwe, li reprezante yon estrikti ki rele Inite Popilè. Nuestro partido siempre ha estado, se ha opuesto firmemente a la presencia de las tropas de ocupación de la MINUSTAH en Haití. Pati politik li reprezante a toujou opoze l avèk fèmte, detèminasyon kont prezans twoup dokipasyon ann Ayiti. Nosotros creemos que el pueblo haitiano, como todos los pueblos del mundo, tienen el pleno derecho a la autodeterminación, a la soberanía y a resolver de acuerdo a lo que el pueblo entienda mejor sus propios problemas. Pèp ayisyen, tankou tout pèp sou latè, yo gen dwa a la souverènte, yo gen dwa a otodetèminasyon e yo gen dwa pou se yo menm ki chwazi ki wout pou yo pran pou yo rezoud pwoblèm yo. La ocupación militar de Haití es la expresión de la política del imperialismo. Okipasyon militè ann Ayiti an se ekspresyon, manifestasyon de politik enperyalis la ann Ayiti. Y nosotros traemos el mensaje del pueblo uruguayo, que es solidario con el pueblo haitiano y rechaza la posición del gobierno uruguayo, como la de otros gobiernos del mundo, de ser parte de la ocupación militar y de la opresión al pueblo haitiano. E nou menm n ap pote mesaj pèp irigweyen an mande nou pou nou pote ann Ayiti, pou nou di ke nou pa dakò avèk okipasyon militè a, nou kondane okipasyon militè a, e nou kondane chwa ke gouvèneman irigweyen an fè avèk anpil lòt gouvèneman ann Amerik Latin pou yo patisipe nan okipasyon lawont konsa kont enterè fondamantal pèp ayisyen. Hace poco más de un mes presentamos una moción en el Parlamento. Sa fè yon mwa yo te prezante yon rezolisyon nan palman irigweyen. Después del huracán Matthew, Apre siklòn Matthew, para que el Estado uruguayo enviara ayuda humanitaria a Haití. Pou ke Leta irigweyen deside voye èd imanitè durjans ann Ayiti. El Parlamento, la Cámara de Diputados aprobó por unanimidad esta moción. Chanm depite a apwouve bagay sa a pa inanimite. Y tenemos la esperanza de que en poco tiempo esa ayuda humanitaria esté llegando al pueblo haitiano. E nou kwè ke kontribisyon sa a ap rive rapidman ann Ayiti nan debi ane 2017. Y termino diciendo que Haití no precisa soldados extranjeros. Ayiti pa bezwen sòlda etranje. Haití lo que precisa es la libertad de definir su destino. E pou l kapab dirije pwòp desten pa l. Y ayuda humanitaria en técnicos, en alimentos y en todo lo que le permita al pueblo haitiano salir adelante de la difícil situación que lo ha puesto esta ocupación. Bezwen solidarite, echanj, pa egzanp, avèk teknisyen e avèk tout kalite bagay kapab ede l sòti nan kriz ke l ap viv la. Y termino diciendo que el pueblo haitiano tiene derecho a reclamar la reparación por los inmensos daños que la ocupación militar le ha generado. E pèp ayisyen gen dwa pou l mande reparasyon, jistis pou tout kraze brize ki fèt nan peyi a pandan plis pase 100 tan okipasyon. Gracias. Mèsi. Mi nombre es Ángel Vera. Li rele Ángel Vera. Y soy representante político encargado de Relaciones Internacionales del Partido por la Victoria del Pueblo. E li se dirijan politik nan PVP, Pati pou Viktwa Pèp la, e li responsab, koresponsab Komisyon Relasyon Entènasyonal. Nosotros tenemos una postura claramente antiimperialista, Li klè ke pati sa a gen yon pozisyon klèman anti-enperyalis, antioligárquica, anti-oligarchik, y democratizadora. E yon pozisyon pou la demokrasi. Venimos a conocer directamente la realidad haitiana. Nou vini pou nou kapab konnen, konprann pi byen reyalite ayisyèn yo. Que venimos estudiando hace muchos, pero muchos años. Ke sa fè anpil ane n ap etidye istwa peyi sa. Y le expresamos nuestra solidaridad, no como solamente como partido, sino también de distintas organizaciones de nuestro país. E nou vin la pou nou pote solidarite non sèlman de òganizasyon ke l reprezante an, men de anpil, anpil, anpil lòt òganizasyon ann Irigwe ki dakò pou yo pote kole avèk pèp ayisyen. Me refiero a el PIT-CNT, la Central Única de Trabajadores. Nan òganizasyon, n ap pale pa egzanp de PIT-CNT, CNT, ki se yon santral sendikal initè ki rasanble tout sektè sendikal de goch ann Irigwe. La FEU, la federación que agrupa a todos los estudiantes universitarios. Gen FEU, Fédération des Étudiants Universitaires, ki regwoupe tout etidyan inivèsitè nan peyi a. FUCVAM, que es la federación que integra a todo el cooperativismo de vivienda. FUCVAM, ki se yon federasyon koperativ ki rasanble tout koperativ lojman nan peyi Irigwe. Y también de la UDELAR, la Universidad de la República de Uruguay. E Université de la République la tou, ki li menm kòm enstitisyon pwononse l klèman kont okipasyon militè. Haití merece su libertad. Ayiti bezwen libète. Merece su autonomía. Ayiti bezwen otonomi. Haití debe ser respetado. E fòk yo respekte Ayiti. Haití debe decidir qué ayuda quiere. Ayiti, se Ayiti ki pou deside ki èd li vle jwenn, ki èd li bezwen. Nosotros no somos nadie para decidir qué ayuda damos. Ki dwa nou pou nou ta kapab pèmèt nou ap di kisa Ayiti bezwen? Eso es lo principal. Se sa ki fondamantal. La ocupación provoca la dictadura del neoliberalismo en Haití. Okipasyon li la pou l kapab chita diktati politik neyoliberal yo nan peyi a. Es el capitalismo del desastre. Ki se yon capitalisme du désastre, kapitalis katastwòf. Por eso somos solidarios con Haití y entendemos que las luchas de Haití son las luchas de toda América Latina. Donk nou solidè avèk pèp ayisyen e pou nou menm batay akote pèp ayisyen pou libète l, se menm batay lan ki dwe mennen e ke tout pèp Amerik Latin nan dwe mennen ansanm. Como decimos en Uruguay, arriba los que luchan, compañeros. Menm jan nou di an Urugwe, se moun k ap batay ki kapab gen viktwa. Mèsi. Muchísimas gracias. Bon. Mèsi. Malerezman, nou oblije ale. E, kanmarad yo pral deplase. Men m vle rasire nou, batay sa a, pèp ayisyen p ap fè bak. Queremos darles la garantía que no vamos a retroceder en esta lucha. Enperyalis la pa te janm kwè si ta pral gen moun ki ta pral leve kanpe jodi a pou di non se twòp atò. El imperialismo no se imaginaba que había tanta gente en Haití que se levanta para decir no a esta situación. Nou gen chwa nou jodi a. Tenemos una opción hoy. Oubyen nou rete nan sa n ye la pou n kontinye mizè grangou ap voye nou nan simetyè. O quedamos en esa situación de miseria y de muerte. Oubyen grangou mizè ap voye nou nan peyi Brezil pou n al travay nan jaden. O que esta miseria nos expulsa del país para ir a trabajar. Oubyen jenn fanm, jenn gason kontinye ap vann kò yo pou lajan. O que esta miseria nos impulsa a vender nuestros cuerpos para dinero. Oubyen nou pran desten nou an men. O otro camino que es tomar nuestros destinos. Oubyen nou rete, se etranje k ap ban nou manje, se Clinton k ap voye vann nou diri isi. O aceptamos que la dependencia alimentaria, que alimentos salen de Estados Unidos y vienen a alimentarnos aquí. Oubyen nou mennen yon batay pou nou menm nou fè pwodiksyon anndan peyi a. O llevamos una lucha para reforzar nuestra producción nacional. Oubyen nou kite se etranje ki pran resous natirèl nou yo. O dejamos que los extranjeros se llevan nuestros recursos naturales. Oubyen nou menm nou goumen pou nou pran resous natirèl sa yo pou nou devlope peyi nou. O tomamos esos recursos naturales para desarrollar nuestro país. An gwo, nou deside sèt fwa si, Decidimos, vi ou mò, pou nou pran desten peyi nou an men. Debemos tomar el destino E nou p ap kapitile. No vamos a capitular. Nou deside pou nou ale jiskobou nou menm deside sa. Iremos hasta el final de la plataforma. Mèsi pou prezans nou. Mèsi. Esta noche, como a las 8 de la tarde. Vamos a la hora. Compañero, a las 8.